E jodi an la men, m kontan, m kontan, kè m kontan paske mwen menm mwen se yon demi dye. Nan tout sikonstans, yon demi dye pa t janm te yon jwèt nan okenn peyi sou latè. Jodi an m fyè e m kontan. Ey Tama sispann rele m tande menn kite m anliy. M renmen nou. Mesye gad jan chinwa yo mesye. M joure nou an chinwa tou paske n ap derespekte yon demi dye, m ap sal langèt nou an chinwa. Nou nève m, m oblije joure nou an chinwa paske n pa respekte yon demi dye. M. Di update, an kreyòl ou di ranje kò w, refòmate kò w. Ou an espanyòl di fresh. Yo, that's the new vibe. You know, I'm saying that the brand that, you know, I got you. Ou wè mwen menm, ou wè, pandan m ap di update, ou pral wè mizik m pral lage yo la. Ou wè new video, de se de bèl bagay m pral lage, on lòt standard. De se de gran atis, m vin frekante on lòt standard. Sa vle di wè lè m lage n ap tou renmen l, m p ap fòse nou renmen l, G. M p ap fòse nou renmen l paske sa m fè m gentan update, m gentan mache a letan. Ou gentan renmen l san w poko tande l, G. Sa k fè m pa gentan ba nou goute plizyè bagay, plizyè mizik m pral lage. E paske a moun m pral lage yo wi, yo di m poze wi. Manadjè Thierry Bijou, Aynet, mwen menm ou konprann depi bagay la bon l bon. Update, c'est le mot innovation, c'est le mot update, update. Ou ka wè w pa gen kat update. Pou met nèt, al nan Aynet pou update. You know what I'm saying? That's the brain, you know flang thing, you know I got thing. Yo, I got you, dog. That's the Joe, dog. Joe, dog. Gen nèg k ap sere l pou yo mete 24 desanm. Sa pwouve m pa menm jan avè nou. Bon, ban m rele Lewa. You know what I'm saying? Ban m rele yon gwo animatè. Lewa. Lewa, yo. M rele Lewa anba live la. That's the plan. Lewa. Kolo. Fè m bay mwen pou m ka tande nou. Kolo. Lewa. Sa k ap fèt? Poze frè m, sa k gen la fanmi? Nou poze, mwen, yo pa konn se yon ay piman nou ye? Non, yo pa konn sa men. That's the bling dog. That's the true thing dog. You know I'm playing dog. You know get the vibe dog. Yo pa konprann reyalite nou dog. Yo, Non men. Le mo update, sètadi update, inove. Se pa bon, pa bon, inove, gen anpil bagay ou ka fè. Ou konprann? E paske mwen menm, ban m di w, mwen menm.